Hey guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? M ap di nou byenveni sou chanèl Maxchelo Sylvie pou yon nouvèl videyo. Videyo jodi an, se kijan ke mwen pral aranje fòm kò m. Nou kapab wè ke sa se videyo ke m ap fè avan ke mwen mete faj a ke m pral mete an, pou nou kapab wè diferans lan. Ok, m pral mezire plizyè lòt ti wòb ankò. Aprè sa pou m mete faj a pou mwen montre nou diferans lan, kijan ke vant mwen ap vin byen antre, bouda m ap vin sòti. Bouda m ap vin sòti, epi menm tete m. Nou wè li, m ap fè videyo san soutyen, yon fason pou nou ka wè ki mirak faj a sa fè. Li pa vini ak soutyen non, men li pran tete w, li ranmase tete w, li fè tete w kanpe konsa. Nou pral wè kijan ke li pral ye, nou pral wè diferans lan. Epi ou menm ki ta renmen gen youn, w ap ka plase kòmand ou pi fasil, w ap wè rezilta faj a. Ok, kite m al mezire plizyè lòt modèl rad ankò. Wè, sa se yon dezyèm rad ke mwen mete. Yon dezyèm rad. Epi apre sa mwen pral mete faj a pou nou ka wè diferans lan. Gade byen! Gade byen! Ok, nou kapab wè nan fwa sa a mwen vini avèk, non sèlman mwen vini avèk yon ti wòb pou nou ka wè avan, videyo avan, apre sa pou m al montre nou aprè a. Mwen vini avèk bèl perik sa a tou paske m wè l konbine avèk rad lan. Epi pou m prezante nou li pou m di nou ke videyo an sou chanèl la. Kote ke mwen te fèl, sa se videyo avan. Prete byen atansyon pou nou kapab wè videyo aprè, ok guys? Ok, avan nou ale pi lwen, banm prezante nou kijan faj a fèt. Men kijan ke li fèt. Ok, men kijan ke li fèt. Sa se pati dèyè a ki monte bouda w. Epi tou li genyen ti fant sa nan mitan tou, menm si w mete l sou ou, ou ka pise alèz san pwoblèm, w ap kapab al nan banyelo pou pise. Eskize m wi lè m di banyelo a. W ap ka al nan douch pou pise. Epi li genyen regoulay sa yo tou, men li, ki se presyon sa yo, ou ka atache yo kote w vle. Ok? Bagay konplè nèt. Epi li genyen 3 ranje presyon, 3 ranje presyon, 3 ranje mezi, ou ka kòmanse nan premye a, dezyèm nan, twazyèm nan, gen 3 ranje. Bagay konplè nèt timoun. M pral mezire l sou mwen pou nou ka wè diferans lan lè m avè l avèk lè m san li. Ann gade. Ok guys, sa se lè mwen te fin mete faj a. Nou wè? Èske nou kapab wè diferans lan? Nou wè? Ooh! Epi li gen de ti kòd, li gen ti kòd sa, e pa de non, de ti kòd sa tou pou pase pou mete dedan la. Men li vini avèk sa, tout se kote ke se regoulaj kote ke ou ka sere li plis. Men a stil rad ki sou mwen an, li pa fè sans pou mwen itilize l. Alò mwen fè l konsa. Li pa anpeche non. Ou ka retire l, ou ka retire l, mete l lakay ou, fè l afè. Ok? Mwen di jan l fè wonn bouda m, kòman l fè wonn dèyè a. Wè? Li ranmase bach la. Li ranmase bach la. Timoun. Twalèt. Ok, sa yon dezyèm, sa yon dezyèm rad. Nou wè tout sa m ap fè la yo, tout sa m ap fè la yo san soutyen. Sa vle di, bòn vant sa se yon bagay ekstraòdinè, li fè twòp bagay, non sèlman li monte bouda w, li plat vant ou, epi tou li pa ba w egzijans pou mete soutyen. Nou wè tout sa m ap fè la san soutyen. Men li. Ok. Èske nou kapab wè diferans lan? Èske nou kapab wè diferans lan nan videyo avan, videyo aprè? Nou wè li? Lam yo men lajè. Lam yo byen fen. Yon kò konsa tout fanm ta renmen genyen. Ok guys, pou rad sa li menm, etanke li se yon rad dekòlte, li pap fè sans pou itilize l konsa avè l. Men gen yon lòt bagay ke w ka fè. Ou ka desann li konsa, epi ou mete l la, wè li pa fè okenn defo. Ou mete l la, li pa fè okenn defo. Ok.